M ta kanpe la m ap tann yon machann zaboka la, m pa ka jwenn non mesye. Mwen p ap manje pen an vre non mesye. Jan m grangou la menm. Mesye, kote m pral jwenn machann zaboka sa a? Yeba! E ale! SS. Epi n kage! Oh! Sòv, sa k gen la menm? Sa k gen la n poze? Sa fè lontan m pa wè. Ah, monchè, n pa wè vre non, papa. N pa wè lontan vre non, men w konnen. Aktivite. Ou konnen peyi a pa bon. Nou oblije ap chache travay. Peyi a pa bon. Ah, menm papa. Peyi a pa bon menm non, papa. Pakèt pwoblèm nan peyi sa menm. Tou lè jou la menm, ekip la pran timoun 5 an menm. Mande milyon 20 menm. Malgre yo bay kòb la yo touye timoun nan. E sa k plis tiye m nan menm. Pase imajine w menm yon peyi menm. Ou fin kidnape moun nan, ou mande paran moun nan ranson l, ba ou l, ou tiye moun nan dèyè l, e kòm si m ta di w, ou kase ponyèt li, epi ou sikatrize vi l. Se bagay tèt chaje. Konbyen ba w gen pen? Ah, chè, m grangou, m grangou m ye la wi menn. Ah, Ayiti toujou gen bagay, ti peyi grangou ye. M antre la menn. Bon, mwen pa gen anyen pou manje aprè sa. Chè, m antre la, m ap chache yon machann zaboka la. Zaboka. Pòtoprens konn gen zaboka? Nan peyi m ki gen zaboka, monchè. Kòman Pòtoprens pa gen zaboka? Ah, nan peyi m ki gen zaboka, monchè. Oh, zaboka, monchè. Kòman Pòtoprens pa gen zaboka? Sa k ban m la, mesye? Ah, nan peyi m ki gen bon zaboka, de papa. Nan peyi m, frè. Wè Okap, nan lakou gran papa m nan, frè. Gon pye zaboka la, frè. Wè lè w tande lapli tonbe, pou zaboka sa di konsa. Ayayay, li pral bo zaboka, frè. Wè yon grenn zaboka nan pye zaboka sa tèlman gwo, menm yon timoun 7 an pa ka pote zaboka. Tèlman gwo, wi. Menm yon timoun 7 an pa ka pote zaboka sa, tèlman l gwo, frè. Ay, tèt chaje nèt. W ap jete pen an menm. Misye soti pou blaze m wi. Sa tèlman gwo menn. 7 an menn. Pa ka pote zaboka 7 an. An pa de sa Steady. Wè mato lakay ou. Mato gwo bout tonton bagay, mato gwo bout tonton bagay. Mas ba yo konn kraze. Ok, ok, mas se vre, mas, mas. Ou pa gen lakay ou. Ah monchè, m kwè papa m gen youn la. Sa ou gon bagay ou pral fè la? Monchè, m gon travay m pral fè anba la, anba. Bò lakay ou a? Wi, wi, anba, kay bòs Andre la. Enhen, sa k pase menm? Monchè, ou konn mèt boulanje anba? Mèt boulanje, ah, ye, ye, ye. Ti boulanje anba. Ti boulanje ya, k ap fè pen an. Ok, ya. L ap fè bon pen. Monchè, misye achte yon sak farin. Enhen. Pou l fè yon pen. Misye fin fè pen sa. An verite, m pa kache di w, sou lòt ap wè. Se kraze misye oblije kraze boulanje a pou l retire pen sa. Kòman? A di pen an kanti li boule paske kanti piti piti konsa? On gwo pen misye fè pou kraze yo kraze boulanje a pou yo pran pen an. Talman. Bon, sa pou l fè ak gwo pen sa menm? Pou l manje ak gwo zaboka w la. M pa rete non papa, m ale papa. Se di, nan konbit la non men. M ale papa. Se di. M ale frè. On gwo pen, wi. Se pa gwo pen non. Nou tout ap manje, epi non al non. An men, e la gwo zaboka w la. Fè kaka. Pa gen istwa.